mesye Ti Jak. Sa w ap gade la se yon vil Santo Domingo. E sa se pati vil la toujou. E wa wè kiyès mwen la? Oh, Black Emil, vin pale mwen. Yeah, nou gen lontan ke nou pa, ou pa fon ti pale avèk fanatik yo. E di m kisa w panse e jodi an, bon, fon ti pale avèk fanatik ou yo k ap swiv ou sou YouTube e sou Facebook. Yeah, respè pou ou Julens, paske ou pran ka men atis pa m pou wè m k ap pase la, ou ka rele m pale avè m, sa se yon fyète pou mwen. Ok, m ap di w sa avan e m ap di w anpil respè pou ou. Ok, a tout fanatik mwen yo, tout fans mwen yo ki enpasyan de videyo ki pral deyò a. E yo, gen anpil nan fanatik mwen yo ki tande videyo a. Ki tande mizik la, m wè videyo a. M ap di tout fanatik, rèd poze, espere videyo a ki pou deyò. E m ap di respè pou tout fanatik mwen yo ki toujou pozitif, reyaktif. Mèt rete branche, rete sou liy lan. E disi a, aktyèlman la nou nan ane 2017 la la. E m ap travay pou videyo a. Ok Black Emil. Ok Black Emil, e bon, nou va poze Black Emil de kesyon la, e pou l kapab reponn nou, pou nou konnen kisa k ap pase o domèn albòm 2017 lan e k ap prepare e pou l mete deyò. E ok Black Emil, e pale avèk fanatik ou yo, di kòman sa ye, e di m kòman sa ye. E bon, kanta pou albòm lan, m di fanatik yo, yo mèt ret poze. N ap travay sou albòm lan kif kif. E se yon albòm ki vrèman ke anpil moun ap renmen. M pa kache di nou sa, gen anpil moun ki renmen, ke anpil mizik nou fè la, tout moun renmen l anpil. E m felisite tout fanatik, m di mèsi a tout fanatik ki ankouraje m. E menm sa tou ki te ka pote kritik nan mizik yo, m di nou pa gen pwoblèm. M renmen lè nou pote kritik tou. E m plis jwenn moun ki felisite m ke kritik. E m ta renmen ke. Se sa, se sa. Se sa Black Emil. An mèt kontinye pale Black Emil. E m ta renmen ke tout mizik ke m fè se felisitasyon sèlman m jwenn. M santi ke m manke satisfè. Paske m ta renmen yon moun ki pote kritik tou pou l di Emil men sa w fè ki pa bon tou, lè sa l ap fè m pi byen, lè sa pou m ka korije. Ou menm k ap tande mizik Black Emil e ki gade videyo ke m fè deja tou, sitou pou videyo a, gen anpil moun di ke yo renmen anpil. Respè, respè. Ou menm ki tande mizik yo, ke ou fanatik, ou ka pote koreksyon, di men sa w renmen ak sa w pa renmen, sa fè m plezi anpil. Ah ok Black Emil, se te yon plezi pou n rankontre w malgre entèvyou a poko fini e nou pral kontinye pale avèk ankò e avèk Black Emil pou l kontinye di nou e pwojè li. Nou pral poze de kesyon pou l kapab reponn nou, pou l kapab di nou e kisa l gen nan djakout li pou ane sa ki rantre la e pou l pale avèk fanatik yo. E nou wè Black la byen fwe la, Black Emil sa fè nou plezi ke nou rankontre w paske nou wè w byen anfòm, byen fwe e nan mitan vil la. Bon e Black Emil kontinye pale avèk fanatik ou yo e di nou enpe. E bon, tout moun ka wè l. E tout moun gen zye yo ka wè l, se pa pou ti djòlè m ap fè l. Nou wè atis la. Atis la klere epi m dore. E konsa l ye, e konsa m toujou fè l. Koulè pye, koulè tè, jan n konnen l lan, jan n abitye wè l la. Sou Facebook, sou YouTube la. Konsa m fè l toutan. E bon, atis la travay di pou m nan nivel sa. Se yon nèg vrèman ki konstwi, k ap vann dwòg, nan tout bagay sa yo. Pa nan bagay sa yo, atis la travay di pou m mete t-shirt mwen. E bon, mizik se pasyon m, se rèv mwen. Se yon bagay ke m renmen anpil. E m nan mizik depi ane 2010. 2010 a rive 2017, sa fè m 7 an depi ke m ap rap. Sa vle di m ap goumen an bon ti lontan depi ke m ap rap. Ok, respekte Black. Wi Black Emil, ou mèt kontinye pale avèk fanatik yo. Wi, fanatik. Si nou ret poze jan m te di w pa avan, ret poze. Pandan m nan mouvman an, se vre m te nan rap la, jan m te di w deja, depi 2010 a rive 2017 la, sa fè m 7 an depi ke m ap rap. E rap se yon bagay ke mwen menm, ke m jwenn toujou di l, ke m renmen anpil. Toujou di nou sa, mwen rap anpil. E ou menm k ap gade entèvyou a e k ap koute an menm tan. Gen yon nèg, e se pa ti frè pa m, se pa yon nèg, m ap di nou byen ti frè pa m ki nan rap la ansanm avè m, ki se Jil MC Bonflo. E depi m pale de Jil MC Bonflo, anpil moun gentan wè de kiyès m ap pale. Depi m pale de Jil MC Bonflo, ou deja Nèg k ap ba w bon refren, nèg k ap ba w bon refren. Ou deja kwè se nèg refren an. Bon, m ap di nou byen, se yon ti nèg. Bon, e ki bon non misye menm? Bon non misye se Jimmy Saint Amour. Ok, ok, ok. E sa vle di non datis li se Jimmy Bonflo e non vrèman non se Jimmy Saint Amour. Ok, respè. Madam, mesye, sa w ap gade la se vil Santo Domingo, sa vle di kapital de Sendomeng, ou konprann? Sa vle di la w ap gade la plen touris, la plen moun ki ap vizite chak jou paske se yon bèl kote. E nou pral kontinye gen yon entèvyou avèk Black Emil ki pral kontinye pale avè nou. Jiskavan n ap montre w pati nan vil la. Bon, Black Emile, antanke m wè w fè bèl mizik met deyò, èske w, bon, m konnen nan rap kreyòl la toujou gen anfas, èske w pa gen kèk gwoup ki anfas ansanm avè w? Di m kòman sa ye. Bon, m di w byen, vrèman se pran fas, gen de piti vrèman ki vle kanpe anfas mwen pandansetan ke yo konn se piti yo ye, men yo vle kanpe devan m. E gen piti, m ap tou di pou piti ki panse ke li menm ki se mèt rap la, ki se chèf rap la. E m vle l konnen ke si l ap pale de rap, li deja wè l ap pale de Black Emile. Depi w pale, depi w di rap, ou deja wè Black Emile, e ou deja wè Jules MC. Nèg k ap ba w bon refren an, nou konn sa l ye deja. Jules MC, pa piblisite m ap fè pou Jules MC, ou tande l deja, ou tande l deja, w ap gade ak de je w kisa l fè deja. Ah, ok, respekte. E, bon, Black Emile, èske w pa gen kèk zanmi e w ap salye k ap koute w la nan moman an? Pale avè zanmi yo. E bon zanmi ke m ap salye, k ap, ki pral gade videyo sa e k ap wè videyo sa, k ap tande an menm tan. E m ap salye Kenel Patterson, e Don Nono. E m gon bon zanmi m k ap koute m di kote de o Brezil. Guerry Bessa, Guerlin Bessa, ti mesye kenbe la pa lage, e Walkir Casseus, e se bòfrè mwen, misye apresye m anpil. E m gen anpil respè pou Don Kato ki se vrèman non pa li se Alice Mayivner. M di mesye mèsi pou sipò nou. E m gen Renel, ke m di Renel tou m salye w. Ti Junior, Ti Junior e Alisma, m salye w mesye, respè pou nou. M di anpil respè pou nou, pou mo dankourajman ke nou ban m nan videyo a e nan tout mizik ke m fè yo. Mesye, m ap travay pou nou, fanatik yo. E m gen anpil respè, e m ap tou di nou sa tou, m gen respè pou ti frè mwen ki se Jules MC. Lè m ap pale w de Jules MC, si w wè l jodi a la nan rap kreyòl la, tout moun ap pale de mwen, ap felisite m, m santi m fyè. Fò m di sa, e pa ray chen andidan blan. Se pa lè ke m mouri pou m ta va di kisa sa m gen pou m di l la. E m gen pou m di l nan lòt epi ke m gen pou m di l pwochènman la. M ap pale de Jules MC. E bon, pou anpil moun ki pa konnen, pou anpil moun ki pa konnen kiyès ki Jules MC a, e se mwen menm Jules MC k ap fè videyo sa a pou Black Emile. E m pral montre w kiyès ki Jules MC a, e nan ti moman la a. Wi Jules MC, Jules MC. E pou tout moun ki pa konnen Jules MC a, me m ap montre nou kiyès ki rele Jules MC, de Jules MC ke nou t ap pale nou an. Yeah, mwen menm se Jules MC. E mwen menm se mwen ki bay refren nan gwoup lan. E sa vle di, Emile li menm li rap, mwen menm m bay refren. Ou konprann? Sa vle di se pou nou fè bagay yo, nou bagay yo yon fason osi pou nou byen fè yo. Men fòk m di w ke gwoup lan li menm pa gen plis ke 2 moun. E mwen menm avèk Jules MC, avèk Black Emile ki nan gwoup lan. Emile rap, mwen menm m fè refren, e dèfwa Emile li menm, e dèfwa pou m rap, m fè refren. E men pou m di w byen, e bon, pa tèlman anpil bagay a ajoute, men senpleman fòk konprann ke gwoup la ap mache e trè byen. Kesyon an ban mwen, m ap pale. Jules MC, èske w ka di m depi ki ane ou kòmanse rap? Èske w ka di m tou konbyen ane ke ou gen depi w ap rap, kòm ane la ou an 2017? Bon, sa vle di mwen m gen depi an 2000, pou m di w byen, depi an 2008 m ap rap jiska ane sa. Sa vle di n ap fè anpil efò jis pou nou mete rap la nan yon lòt nivo ke li. E m garanti anpil nan nou ke rap kreyòl lan li menm, nan fason pa nou, nou wè li te manke yon bon baz, men kounye a n ap mete l nan yon lòt nivo. Pou fanatik yo k ap koute m atravè de Facebook, atravè de YouTube. Bon, e nan rap lan mwen menm, kòm m di deja, m fè refren e m bay rap tou. Sa vle di mwen, m bon nan tout. Ou konprann? E m konn tout bagay yo. Wi Jules MC, èske w ka di nou aktyèlman, kòm ou di ou kòmanse rap depi an 2008, Èske ou ka di nou konbyen mizik ke ou gentan mete deyò deja? Èske ou gen, èske ou prè pou albòm? Bon, nou gen apeprè de se 5 mizik ki gentan pou nou prepare nan albòm. Men albòm lan ane sa, l ap gen sèlman 8 oubyen 10 mizik ladan l. E nou pral kòmanse prepare videyo tou, e pou nou bay fanatik yo, pou nou di men kòman bagay yo. Paske nou gen yon lòt bagay ke nou pral fè nan atravè rap lan. Ou konprann? Sa vle di nou pral fè yon lòt chanjman. Nan rap kreyòl lan pou moun tout zanmi. E fòk nou di w byen, e nan atravè mizik, nou fè yon lòt bagay, nou gen yon lòt mantalite ke n ap bay nan domèn mizikal. E m ap koute w si w gen kèk kesyon toujou, m prè pou m a reponn. Jules MC, èske w pa ka di nou, èske kèk bon fanatik ke w genyen, ou ta renmen salye nan pandan ke w ap fè entèvyou a la? Bon, zanmi ke nou gen k ap koute nou atravè Ayiti, nou gen Black Kenneth, nou gen Black Kato epi Don Nono, e nou gen Junior tou, nou p ap bliye salye. E di kote de Brezil, nou gen Gary Bessa, epi tou nou gen Guerlin, e k ap koute nou nan moman, e videyo sa e pou yo, jis pou nou enfòme yo e sa k ap pase nan karyè pa nou, nan mizikal. Èske m ka poze yon lòt kesyon, Jules MC? E kòm ou di w ap rap depi 2008, e m toujou konnen depi yon nèg ap fè siksè, w ap fè pwogrè, ou toujou gen nèg ki vle kanpe anfas ou, sa vle di lè m di vle kanpe anfas ou, e depi nèg la wè w bon e vle fè bif avè w, se jis pou l ka moute sou ou, se jis pou gen moun dèyè l tou menm jan ke ou gen moun dèyè w la. Bon, pou m di byen, e nan rap, m konnen ke m pa gen anfas paske apre mwen pa gen lòt. E si yon nèg ta chwazi kanpe anfas mwen, se ke lekòl la bat paske tout nèg yo konnen yo pa pi fò pase m. E nèg ki pi fò nan moman se Jules MC, Black Amy. Epi that's it, pa gen lòt bagay ankò, ou konprann? Sa vle di, yon piti ki di m ke, oh wi, li ka kanpe anfas mwen, ke li rap pase m. Sa vle di, li jis tande mizik ke m fè, ke l ta bezwen, kòmsi, anfas mwen pou l rale fanatik ke m gen yo. Men, se pa l ap pale anpil, m pa prè pou li. Enben ok Jules MC. Bon, sa vle di nou gen yon lòt entèvyou ankò nou pral fè avèk Black Emin ki pral di nou kòman sa ye, paske gen de bagay ke fòk nou konnen de li. Bon, Black Emin, pou fanatik yo ki ap pran gade w an Ayiti, yo ta renmen konnen kilè w ap vini e kilè w ap ba yo, sa vle di kilè w ap vin fè yon ti pwogram an Ayiti oubyen, paske gen anpil fanatik an Ayiti ki ta renmen wè w parèt sou yo jis pou yo, paske y ap tande mizik ou fè, paske yo poko wè w, men yo ta renmen pou ta, lè w rive an Ayiti, yo ta renmen pou ta fè yon bagay pou yo. Di m kòman sa ye. Bon, e a tout fanatik ki ap mande pou mwen Ayiti yo, m di mesye respè pou nou. M di nou mèsi tou paske nou chwazi Black Emil kòm atis prefere nou an, orijinal la, ke nou renmen anpil la. M ap di nou mèt rete trè atif, trè pozitif. Black Emil gen pou vini ane 2017 la la, m gen pou m bay yon show Ayiti. E pou tout fanatik mwen yo ki ta renmen tande ki èske se vrèman ke m fè pwa. Si se pou pwa, m p ap fè djòlè di m fè pwa. Men tout sa moun k ap tande mizik mwen yo, yo va wè m fè pwa. E m konnen m fè pwa e m peze lou sou balans lan. Pa gen piti k ka fè pwa pou mwen sou balans lan. M peze lou sou balans lan epi m tou nan game lan. E m ap di pou piti ki di ke li se pwofesè, si w ap pale de pwofesè, ou deja konnen Emil se li ki rap la. Ah men ok, Black Emil, respekte. Bon, Black Emil, èske w ka di nou ki mizik ou gen aktyèlman e ki nan studio la w ap prepare? Bon, mizik ke nou gen nan studio la, n ap prepare pou li la, n ap prepare de yon mizik pou manman, e pou fèt manman, pou lè fèt manman rive, pou tout moun ki gen manman, vrèman ke kapab konsole, e pou sa k pa gen manman tou, pou yo ka, m ap fè mizik sa pou sa k pa gen manman ak sa k pa gen manman. Epi tou, lòt mizik ke nou gen pou le moman aktyèl, n ap prepare pou li tou. N ap pale de yon, nou prepare de yon mizik revolisyonè, revolisyonè gen deyò la, disi aprè yon mwa la, e nou sipoze mete mizik sa deyò, de mizik manman avèk mizik revolisyonè n ap travay pou li. Bon, Black Emil, poukisa se nou de sèl ki nan gwoup lan, ke nou pa pran lòt moun nan gwoup lan ankò? Esplike enpe de sa. Bon, pou m di w byen, bwòdè pa m, ki fè se nou de sèl ki nan gwoup la, e nou se de frè, nou rele sa 2F. 2F la siyifi de frè. Alò. Donk nou chwazi ke nou de ki nan gwoup la, se jis pou m pwouve nou ke lò, dèfwa lè w gen lòt moun nan gwoup avè w, e dèfwa nèg la koumanse evolye, epi li menm li chache lòt kraze kite sa, epi kite pou l ale Ayiti, soti nan gwoup la, lè sa gwoup la vin fè sa ki rele fadjo, jan w di l la, epi jan l bese. Se pou nou chwazi nou de frè, nou fè gwoup la nou de se, nou de frè a, sa vle di gwoup la li menm l ap toujou la. Lè se nou de frè a, pa gen anyen ki ka kraze l, n ap toujou rete pozitif, kreyatif, se sa k fè nou chwazi fè l ant nou de frè. E pou tout moun ki pa konnen, depi w se de frè, depi w ekri 2F, depi w ekri 2F, deja ou deja jwenn Black Emil, Jules Sylvestre.